Li ansanm avèk mwen nan Sòm 118, vèsè 16. Kisa l di? La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel. Di sa ankò. La droite de l'Éternel. Et la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. E maten an, chak moun e ki konnen lè l nan yon difikilte, lè l nan yon pwoblèm oubyen nenpòt kote ke l ye, premye bagay li fè se men l li leve anlè. Nenpòt moun ki nan yon foul ki bezwen atansyon, premye bagay li fè li leve men l an. Konsa tou, lè yon moun tonbe nan dlo, nan lanmè, ou menm ki konnen, lè batiman fè ofraj, tout moun ki nan lanmè a, premye bagay yo fè se men yo leve an, men leve anlè li vle di ke ou bezwen sekou, amen, ou bezwen yon lòt atansyon. Men maten an nou vle di w ke Dye ak Bondye kreye lòm e nan imaj li dapre Jenèz premye vèsè 27, Li di, Dieu créa l'homme à son image, il a créé l'humain à l'image de Dieu. E Bondye kreye ni fanm nan, ni lòm nan. Lòske Dye kreye lòm, li kreye l san l pa t manke anyen. Lòm pa t manke anyen, tout sa lòm te gen bezwen, tout sa lòm te gen bezwen, Bondye li menm te ba li l. Bondye bay lòm nan pyebwa pou l manje, pou l jwenn manje, fwi pou l manje. Bondye bay lòm nan de lòt bagay ankò. Li bay lòm nan pye pou l mache. Li bay lòm nan zye pou l gade, zòrèy pou l tande, e Bondye bay lòm nan men pou l manyen. Jodi a, mwen vle montre w enpòtans pla men gen ladan l. Enpòtans pla men gen ladan l, espesyalman pla men Bondye. Paske lè Bondye leve men l anlè, mirak fèt. Lapè Bondye avè w. When God raise his hand up, the miracles happen. Depi Bondye leve men l anlè, miracles happen. E maten an, premye bagay la main de l'Éternel pral fè, la main de l'Éternel règne. Lapè Bondye avè w. Men Bondye règne. Ann gade avèk mwen nan Pwovèb, chapitre 21, vèsè premye. Kisa l di? Le cœur du roi est au courant kisa? Dans la main de qui est? De l'Éternel. Il est incliné partout. Sa vle di ke men Bondye, li di yon lòt bagay ankò nan Sòm 119, vèsè 73, kisa l di? Se ou ki kreye m, se ou ki fè m ak kisa? Lapè Bondye avè w. Gad moun ki bò kote w la, di sa avèk men Bondye ke ou fèt. Di sa avèk men Bondye ke ou fèt. Sa vle di ke li Bondye se avèk men l ke li fè m, li ban m lespri pou m ka fè kisa? Pou m kapab konprann kòmandman li yo. Se sa Bondye fè. Li di yon lòt bagay ankò nan Sòm 31, vèsè 15, ki sa l di? Mes destinées sont en ta main. Li di konsa ke destine m ki kote l ye? Nan men Bondye. Lapè Bondye avè w. Destine m li nan pla men Bon. Li di, mes destinées sont dans ta main, délivre-moi, ki sa? De mes ennemis. Sa vle di ke si destine m se nan men Bondye l ye, donk se li menm k ap delivre m kont ènmi m yo. Lapè Bondye avè w. Sa vle di ke si destine m se nan men Bondye l ye, dyab pa ka manje m. Si destine w maten an se nan men Bondye l ye, ènmi an pa ka defèt ou. Yo mèt fè tout sa pou yo fè, ebyen paske destine w nan men Bondye, w ap kanpe nan Women 8, 31, w ap di, Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses, si Dieu est Si Dieu est pour moi, qui sera? Paske ki kèlkefwa ki kèk vèsè w ap li, ou pa sipoze mete l o pliryèl, ou dwe mete l pèsonèl. Menm si nan Sòm 46, ou di Dieu est pour, ou pa ka di est pour nous. Lapè Bondye avè w. Bondye pa pou tout moun, lapè Bondye avè w. W ap di Dieu est pour moi. Et là, c'est pourquoi je suis sans. M pa ka mete nou, paske ou gen dwa pa ekri pou Bondye, lapè Bondye avè w. C'est pourquoi je suis sans crainte que la terre est bouleversée. Donk, destine w maten an, li nan men Bondye. Amen. Destine w pa nan men lèzòm, li nan men bon, li nan men Bondye. Li di yon lòt bagay ankò nan Lik chapitre 23. vèsè 46. Lòske Jezi te sou kwa a, Jezi pral trepase, kisa Jezi pral di? Jésus s'écria d'une voix forte, Père, je remets mon esprit. Lapè Bondye avè w. Jezi pral di, Papa, mwen remèt lespri m nan. E m ap di w sa maten an, anpil moun ki legliz, lespri yo pa nan men Bondye. Lapè Bondye avè w kretyen. Gen anpil moun ki anndan legliz, gen moun lespri yo se nan men zanmi l ye. Lapè avè w maten an. Gen moun lespri yo se nan men zanmi li ye. Paske lè lespri w nan men zanmi, espri divizyon k anndan l lan mete l anndan w tou. Lapè Bondye avè w. Paske lè lespri w nan men Bondye, gon jan w aji. Lè lespri w nan men Bondye, gon jan w renmen moun. Lè lespri w nan men Bondye, gon jan w respekte moun. Men lè lespri w nan men zanmi, tout sa yo fè ou, yo pral nan lanfè, w pral nan lanfè avèk yo tou. Donk li di, Seyè, nan men w ke m remèt lespri m. Gen anpil nan moun ki legliz maten an, m garanti w lespri w kounye a, li nan chodyè manno te fè yèswa. Lapè Bondye avè w. Ki lè m tounen lakay la, m al manje. Lapè Bondye avè w. Lapè avè w wi. Gen anpil nan nou, gen anpil moun ki legliz tou, lespri yo se nan Facebook li konekte. Gen anpil moun ki nan legliz, lespri yo se nan Instagram, nan TikTok li konekte. E m ap di w sa maten an, lespri mwen ansanm avè w pa dwe konekte okenn lòt kote ke nan men Letènèl dèzame. Amèn. Bay Bondye aplodisman paske l se Bondye. Amèn. Lè lespri w nan men Bondye, ou tande vwa Bondye. Lè lespri w nan men Bondye, ou pa tonbe anba jijman. Lè lespri w nan men Bondye, ènmi an pa ka defèt ou. Lè y ap chèche w sou latè, yo pa ka jwenn ou, paske lespri w nan men Bon. Nan men Bondye. Lapè Bondye avè w kretyen. Lè w pral dòmi, yo pa ka voye ekspedisyon mò sou ou, paske lespri w konekte a. Se kò a ki atè, men lespri w an. Si lespri w nan men Bondye, lè dyab la ap fè ravay, li pa ka jwenn ou, paske w konekte a. Lè y ap chèche m sou latè, yo pa ka. Pa ka jwenn nou. Amèn. Mwa desanm sa a, ki valè moun lespri yo konekte anba peristil? Mwa desanm sa a, ki valè moun y ap fè plan pou dejwe? Men lè y al chèche yo, lè yo rele sè Ivòz, yo di yo pa ka jwenn lespri sa a. Sa paske li konekte an. Lapè Bondye avè w. Di Bondye mèsi paske l konekte lespri nou avèk li. Dezyèm bagay, la main de Letènèl pwoteje. Men Bondye pwoteje pitit li. Non sèlman li se Dye, li rèy, men l pwoteje pitit li tou. E sa Bondye fè? An gad sa Labib di nan Jòb, vèsè, nan Jòb chapitre 12, vèsè 9 a 10, ki sa l di? Li di pa gen youn ladan yo ki pa konnen se Bondye ki fè ak kisa? Lapè Bondye avè w. Ki fè tout bagay ak men li. Bondye gen nanm tout sa ki vivan ki kote? Lapè Bondye avè w kretyen. Tout sa ki vivan, Bondye gen nanm yo nan. Ou mèt wè lèzòm ap fè frekan, lejou ke Bondye deside pou l retire lavi l ap retire l. Amèn. Paske lavi w pa depann de ou, depann de bon. Bondye. E m ap di w sa maten an, lavi w pa depann de pèsòn sou latè. Amèn. E si lavi w te depann de lòm, yo t ap fin avè w deja. Amèn wi. Oh, valè plan yo fè pou detwi avè w, valè fache yo fè w fache pou sik la ta moute, pou tansyon an ta moute, pou l ta pete fyèl ou. Men Letènèl di, an an. Ou wè lavi sa a, li nan pla men m. Lapè Bondye avè w. Si m pa bay, si anwo pa bay, lapè Bondye avè w. Si anwo pa bay, anba pa ka pran. Li tout lavi yo nan pla men Bondye. Wi, lavi tout moun nan men l. Nan Ezayi 49 vèsè 16, kisa l di? Li di, li vèsè sa avèk mwen. Li di, mwen ekri ki kote? Lapè Bondye avè w. Li di, mwen ekri non nou nan kote nan? Nan pla men m. Li di, mwen toujou wè devan je. Lapè Bondye avè w. Ou wè lè mechan an ta vle fini avè w, lè Bondye pase men l pou l netwaye figi l, non kiyès li wè? Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w kretyen. Lè y ap fè maji pou fini avè w, lè y ap fè maji pou pa. reyisi lè Bondye pase men l, lè Bondye avè w. Ou konn sa Labib di? An fransè a di Dieu a gravé. Se pa yon plim li pran li ekri l. Li, ou konn sa l ye? Lè yo pran yon bagay, tankou moun ki fè tatou yo, pa vre? Moun ki fè tatou yo di ke bagay yo fè la e kòmsi yon pikan l ap pike yo pou yo mete link sa nan po mwen. Sa fè ou wè moun nan, tanpri li pase soju pou l fè pou l ta retire l. Malgre teknaloji ap avanse kounya la. Li di ke Dye pran l, se menm jan w ta di w pran yon bout fè, nèg k ap soude yo, epi tou avèk dife sa a k ap manje fè a, epi tou l ap agrave l. Sa vle di ke pa gen anyen k ka retire l. Se sa Dye, li di ke li agrave non nou ki kote? Nan pla men l. Tèlman nou gen enpòtans pou Bondye. Li pa ekri non nou nan fèy kaye. Li pa ekri non nou nan yon mi, men l mete l nan pla men l. A chak fwa li ta vini pou l frape w, men l gade non an ki ekri la, pè Bondye avè w. Paske non ekri nan pla men l. E pa mwen di sa vèsè a di wi. Nou ekri nan pla men Bondye. Li di nou la devan je l. E nan Jan chapitre 10 vèsè 28, Jan 10 vèsè 28, li pral di yon lòt bagay. Kisa l di? Mwen ba yo lavi ki pap janm fini an. Li di konsa, Mwen ba yo lavi ki pap. Ki pap janm fini an. Yo pap janm pè. Peri. Pèsòn. Pap janm ka rache yo nan men mwen. Ki kote? Nan men m. Lave bouch avè w. Kèl moun ki bò w di m nan pla men Jezi, lèzòm pa ka fè m anyen. Nan pla men Jezi, li di pèsòn pa ka retire m, maladi pa ka retire m, pwoblèm pa ka retire m, difikilte pa ka retire m nan men Jezi. Paske m nan pla men Jezi. Ti pwoblèm lèzòm pa ka retire m apot la. Nan syèl nou prale. Jezi kenbe men m, se la sot chante, se nan pla men l Jezi kenbe m. E lè l kenbe m nan pla men l, menm si m ta bite, li kenbe men m, l ap leve m ankò. Lave Bondye avè w. Lave Bondye avè w. Lè w nan pla men Jezi, w ap frape pye w, se vre. Ki kote w rive w ap bite, men èske men w nan men l, l ap leve men w anlè, l ap kenbe w. E sa Bondye fè. La main de Letènèl, se sa l fè. La main, twazyèm bagay, la main de Letènèl est renforcée. La main de Letènèl, li ranfòse pitit li. Nan Ezayi 41 vèsè 10, kisa l di? Nou pa bezwen pè, mwen la. Li vèsè a, li, li, li sou ekran. Nou pa bezwen pè. Mwen la avèk nou. Mwen la avèk nou. Nou pa bezwen kite anyen ban nou kè sote. Gad moun ki bò kote w la, di sa k t ap ba w kè sote a, di l tonbe o non de Jezi. Di sa k t ap ba w kè sote a, di l tonbe o non de Jezi. O non de Jezi. Kisa lòt vèsè a di? Se mwen menm ki Bondye. Se mwen menm ki Bondye nou. M ap ba nou fòs. M ap ede nou. M ap soutni nou. Avèk kisa? Avèk fòs pou? Avèk fòs pou? Li di konsa, mwen ki p ap janm pèdi batay. Amen. Ke se Bondye sa w ap sèvi maten an. Li kenbe w avèk ponyèt li maestro. Lè yo ta vle pouse w, ou kanpe pi djanm toujou. Lè y ap fè konplo nan travay la pou yo ta revoke w, Letènèl leve men, li di arete chase ke je suis Dieu. Lè y ap fè plan pou ta fini avè w, li di kanpe la, konnen se mwen ki Bondye, se mwen k ap domine. Mwen domine sou latè, mwen domine sou lèzòm, ou pa ka fè anyen avèk pitit mwen, paske non w ekri nan pla men m. E sa Bondye fè nan Sòm 73, vèsè 23, ki sa l di? Li di, Mwen menm, mwen toujou la avèk ou. Ou kenbe men m. Ou kenbe ki sa? Pou w pa tonbe. Lapè Bondye avè w. Sa vle di ke si m kenbe Bondye, Bondye kenbe men m, m pa ka tonbe. Lapè Bondye avè w. Amen. Tout moun k ap tonbe, se paske Bondye pa kenbe men w. Tout moun k ap mache yon pye anndan, yon pye deyò, se paske Bondye pa kenbe men w. Tout moun k ap viv nan peche, se paske Bondye pa kenbe men w. Paske lè Bondye kenbe men w, li p ap kite w atè a. Tu me pousses pour me faire tomber, mais L'éternel m'a secouru. Lè w ap mache dwat avèk Bondye, depi l kenbe men w, ou pa ka tonbe. Anpi lè nou tonbe, se paske nou vire do bay Bondye. E tèlman. vrèman tonbe a dous pou nou jodi a. Lè y ap korije nou atravè de la parole de Dieu. Tanpri nou pran konsyans. Nou pito pete koken. Lapè pou mwen avè w. Nou pito pete koken. Nou pito pete koken. Nou pito kite asanble a. Paske men nou pa nan men Bondye. E m ap di w yon bagay, ou wè lè Bondye vle pawòl li pale, ou te mèt kite Mon Siyon, nenpòt kote w ale a, si kote w ale a, se yon lòt pastè ki kowonpi menm jan avè w, Lesenyè ap voye yon predikatè l sot yon lòt kote pou preche w verite a. Amen. Paske si yo ta sove, fò sove kan. Kanmenm. Fò sove kanmenm. Paske si non w te gentan ekri nan pla men Bondye, dyab la retire w, li di w pa gen dwa pèdi, l ap sove w kanmenm. Amen. Ou te mèt kouri, l ap met men sou ou kanmenm. Amen. E m ap di w yon bagay, gen kote Lesenyè mete w, se la l ap beni w, tande. Amen. Pa koute pèsonn k ap twouble tèt ou. Pa koute pèsonn k ap fè w egare, paske jodi a gen moun se moun ki fè yo egare. Jiskilè pèp ayisyen ap sispann fè tenten pou tenten? Pa kite poutèt yon plat manje pou pèdi syèl ou. Pa kite paske m ka itil ou pou kite pou fè m pèdi syèl ou. E m ap di w yon bagay, menm si m ta fè nenpòt byen pou ou, syèl ou pa negosye l. Ala pa Bondye avè w. Menm si m te zanmi w koupe zanmi w, syèl ou pa negosye syèl ou. Paske gon jou k ap vini, lè tout jenou gen pou flechi devan Bondye, lè tout pye gen pou desann devan Bondye, chak moun gen pou parèt pou rann kont pou tèt ou. Amen. Amen. Ou p ap gen chans pou di se pastè. Ou p ap gen chans pou di se mizisyen yo. Paske chak moun pral parèt pou resevwa. Se swa w resevwa kouwòn ou oubyen w resevwa santans ou. Tout moun gen pou parèt. Men ou menm, malgre lavi, malgre difikilte, men ou te ret nan pla men Bondye, epi Jezi gen pou mennen w nan fen de mè a. Amen! Li gen pou mennen w, paske malgre pwoblèm yo, ou pa t fè tenten pou tenten. La men de Letènèl beni. Moun ki nan pla men Bondye, Bondye beni yo. Kisa Labib di nan Matye 19 vèsè 13? Kisa l di? Lè sa a, yo mennen kèk timoun piti bay Jezi pou te mete men sou tèt yo. Lapè Bondye avè w wi. Lapè Bondye avè w. Di lè sa a, yo te mennen kèk timoun piti bay Jezi pou te fè kisa? Pou te lapriyè sou tèt yo. Pou te lapriyè sou tèt yo. Kisa l t ap fè lè l ap lapriyè? L te mete men, lapè Bondye avè w. E sa fè m ap di w sa jodi a. Mande Bondye se li k pou mete men sou ou paske jodi a gen twòp magouyè kap met men sou moun. Amen. Gen de moun ki mete men sou ou se modi l modi w. Amen. Gen twòp masonlòj jodi a kap mete men sou ou. Se paske lè labib nan men l, mikwo nan men l pou konnen se kretyen l ye. Labib di se pou sonde l e pou sonde l se pa moun pou al mande se Lesentespri pou mande revele m sèvitè sa. Amen. Paske chak moun wal mande de yon moun li ba yon tripotay. Si m al mande yon moun ki moun apòt la te ye, ki apòt la ye, li pral di m, wè misye gen moun k ap di misye se yon bon nèg li ye, se yon nèg ki konn viv avèk moun. M al mande yon lòt, l ap di yon nèg sa a, pa yon nèg ki di konsa non. Pa nèg ki pa konn viv avèk moun non. Poutèt kisa? Paske w te prete l yon lajan l pa t vle ba ou bak. Li touye l mi avè w. Poutèt sa l tou gate repitasyon w tou. Kòz ou se yon move moun. Li vòlè a wi. Mezanmi map di moun pa mande moun ki moun Bondye, ki moun moun ye. Si w se sèvitè Bondye, w se sèvant Bondye, al mande Bondye moun sa ki moun li ye. Lè Senyè a ap revele w, paske youn nan bagay nan Bondye, Bondye pa janm kache pou pèsonn. Amen. Oh, li pa janm kache pou pèsonn. Paske anpil de fwa lè wap mande moun ki moun moun ye, ou tonbe nan tripotay. Amen. So donk, Jezi mete men sou tèt yo pou l te lapriyè pou yo. E nan Detewonòm chapitre 28 vèsè 12, ki sa l di? Letènèl te pran son bon trezò, le syèl, pou anvwaye a ton peyi lapli an son tan. An avan, an avan, e pou beni. Le travail de tes mains. Lè Bondye avè w wi. Seyè a ouvri syèl la, pa vre? Ki sa l fè? Li vide benediksyon pou fè kisa? Pou beni travay ou fè a. Gen moun ki bò kote w la, di pa parese tande fò w travay. Pa parese tande fò w travay. Di Bondye ap beni w nan sa w ap fè a. Sa se si w poko pran retrèt ou. Lè Bondye avè w, paske gen moun ki pran retrèt pa ka travay toujou. Lè Bondye avè w. Labib di ke Bondye ap beni sa ou fè avèk. travay Bondye avè w kretyen. Se pa tann pou li w ap tann Bondye beni w. Se ou pou travay. Si chak jou w leve, e pa moun k ap leve w sou kabann nan. Se pa moun k ap ba w manje. Se pa moun, se pa yon toub yo mete bò kòt ou oubyen nan gòj ou pou manje. Se ou k leve pou tèt ou. Ou pran souf pou tèt ou. Chache yon travay pou. Fè. Amen. Medam yo, chache yon travay pou fè. Se pa gason pou achte kilòt ba w toutan. Depi se li k ap achte l ba w toutan, gon lè w pral vin avè youn 300 dola, l ap di w li twò chè. Men si w ap travay, w ap di cheri men sa m achte wi. Ebyen l ap di w li bon, lè Bondye avè w. Men w ap travay, li pa ka mande w pri a, e pa sa m di non. Paske nou fwaye lè gen tèt ansanm, tout sa k fèt nou kominike ansanm. Men se yon respè li ye pou ou tou. Lapè Bondye avè w. Lè w ap travay se yon respè ke li ye pou ou. W pa bezwen di kisa w di m, chak nèg ki la konn sa l ye. Depi madanm ou ap travay, li konn lòt respè li pou ou tou. Paske tout respè l gen pou devan w, li pa bezwen ap mande w toutan. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. L ap kominike avè w, l ap di cheri men sa m pral fè. L ap di cheri men sa m pral fè, paske bil yo se pou nou ye, pa vre? Men l ka fè l tou, amen. Donk Letènèl di l ap beni w avèk sa w ap fè avèk men w. E m ap di w yon bagay maten an, se pa kantite ke ou gen ou antre a ki enpòtan, men se konbyen ou konsève. Amen. Ah, lapè avè w wi. M pa konn si w konprann sa m di w la maten an. Se pa kantite ou antre a ki enpòtan men se konbyen ou konsève a. Ou ka antre konbyen mil dola pa semèn ou pi pòv pase yon moun k ap antre 500 dola pa semèn. Paske li konn kijan pou l jere. Men Letènèl di l ap beni w nan sa w ap fè avèk men w. Nan Sòm 90 vèsè 17 kisa l di? Que la grâce de l'Éternel notre Dieu soit sur nous. Affermir l'ouvrage de sa de nos mains. Wi, affermis l'ouvrage. Lapè Bondye avè w wi. E pa mwen di l, se sa Labib di. Bondye l ap beni w avèk kisa? Sa w ap fè avèk men w lan. Kisa w ap fè a, Bondye ap beni w ladan l. Men pou Bondye plis beni w, fò w fidèl avèk Bondye tou. Lapè Bondye avè w wi. Fò w fidèl avèk Bondye. Bondye pa beni moun ki enfidèl. La bénédiction, m ap di w tout gras Bondye se pou granmesi. Men il y a des conditions pou resevwa la bénédiction de Dieu. Pou resevwa la bénédiction de Dieu, fò w ka jere benediksyon Bondye. E youn nan premye fason pou jere benediksyon Bondye, fò w fidèl avèk li. Ou wè gen moun ki pa janm pa genyen paske l fidèl avèk Bondye. Ou wè gen moun l ap travay li toujou pòv paske l pa fidèl avèk Bondye. E m ap di w yon bagay, si Dye di nan tout sa w ap fè, ban m 10 pousan, epi tou li kite 90 pousan nan men w. 90 pousan wi li kite nan men w. Li di w ba l 10 pousan. Men si l pa ka fè w konfyans avèk 10 pousan an, men rès 90 pousan an. Lè Bondye avè w. Donk Bondye ap beni w konsa. Senkyèm nan, la main de l'Éternel pourvoira. La main de l'Éternel, nou pa bezwen ap bay tèt nou pwoblèm pou sa nou ap andire, pou sa n ap pase. Pwoblèm ou an, Bondye konnen l. Maten an, sa w ap travèse a, Bondye konnen l. Maladi w la, Bondye konnen l. Imilyasyon w la, Bondye konnen l. Desepsyon w la, Bondye konnen l. Avèk men Bondye, l ap rezoud pwoblèm ou yo. Avèk men Bondye, pa gen anyen ke Bondye pa fè. Rèv ou, vizyon ke ou genyen an, kote ou vle rive a, avèk men de Letènèl, Bondye ap fè l pou ou. Li te fè l pou Abraram, li ka fè l pou ou tou. Labib di, il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Nan Women chapitre 13, nan Ebre 13 vèsè 8, pa vre? Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Sa l te fè l ka fè l pou ou tou. Pa bay tèt ou pwoblèm pou sa. Ann kisa Labib di nan Sòm 104? Li di ou ba yo manje pou yo manje. Ou louvri men ou. Kisa? Manje plen vant yo. Lapè Bondye avè w. Sa vle di ke la main de Letènèl, li gen manje ladan l. Ou pa bezwen ap fè tenten dèyè manje dèyè lòt moun. Lapè avè w maten an wi. Lapè avè w maten an. Ou pa bezwen ap fè tenten dèyè moun pou manje. La main de Letènèl gen manje la. Ladan l. Amen. Bondye ap sèlman louvri men l ap ba w. Pèp Izrayèl la te nan dezè a. Dye vide lamann sou yo. Li vide lamann sou yo, li pete dlo pou yo nan dezè a. Fè son Bondye nan pla men l. Lè otè a chante chante a, se nan pla men l. Bondye kenbe m. Li pran swen m. Amen. Li soutni m e m pa pè an. M pa pè anyen, paske men Letènèl gen bagay ladan l. Nan Sòm 145, vèsè 16, kisa l di? Li di konsa, Ouvri men w, ou bay ni moun, ni bèt, ni plant, tout sa yo bezwen. Bondye ouvri men l, li ba yo tout, tout sa yo bezwen. Donk pa gen anyen ke Bondye li menm li pa fè. La main de Letènèl, li ka fè tout bagay. E sizyèm nan, la main de Letènèl, lapè Bondye avèw. Gad moun ki bò kote w la, di maladi w la geri maten o non de Jezi. Amen. Maladi w la ka geri. Gade, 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 di maladi w la geri maten an o non de Jezi. Maladi w konnen an. Maladi w pa konnen an, yo tout yo geri o non de Jezi de Nazarèt. Nan Matye chapitre 8, nan Matye chapitre 8 vèsè 1 a 3, kisa l di? Li di, Lorsque Jésus fut descendu de la montagne, une grande foule le suivit. Sa l di nan vèsè 2 a? Se pwosterna. Kisa l di? Senyè. Si tu veux, tu peux me rendre. Li di, Senyè, si ou vle. Mèt, si ou vle, ou ka geri mwen. Pa gen anyen ki depase ou. Lè ou pale, malad yo geri. Si ou vle, ou ka geri. Di yon mo ase, ma geri. Di yon mo. Li di, Mèt, si ou vle, si ou vle. Jezi va reponn nan vèsè 3 a, kisa l di? Jezi etandi la men, kisa l fè? Lapè Bondye avè w. Jezi pa di l men ki medikaman pou al pran. Lapè Bondye avè w maten an. Jezi pa di men ki doktè pou al wè. Jezi pa di men ki tès pou al fè. Li sèlman pran men l, li touche l. Se maten sa Jezi Kris pral di, tout pouvwa m'a été don, ki kote? E ou menm tou m ba w menm pouvwa e ou ka fè plis pase m toujou. Men poukisa jodi a, lè nou poze men se malediksyon nou bay? Poukisa jodi a, gen moun lè l mete men sou ou se modi l modi w? Sa m ap di w sa maten an, se pa tout kote w ale pou kite a met men sou tèt ou. Amen. Lapè Bondye avè w. Amen. Gen lè moun se men pou l lonje sou ou. Paske gen tankou yon chil ki devan w, se pa men pou l poze. E moun ki pa gen pwisans toujou pare pou poze men sou moun. E pa sou mwen met demon. Sonje m t al yon kote yon lè, nan yon revèy, nan yon tant yo fè. Epi tou lè m parèt nan yon men ki ranpli. Misye ranpli, epi tou nan kè m m di Seyè, si misye se move zespri l gen sou li w ap fè m wè. Epi tou mwen chak moun misye pase l mete men sou yo, yo tonbe atè boulou. Li pase la, misye pase yon kote l soufle, tout moun tonbe. Epi lè l rive l mete men nan fwote m tèt mwen. Lè la kòmanse ap pouse m, m ap fè bak. Lè la kòmanse ap pouse m, m ap fè bak. E lè m rive lakay la, yo di, o apa m t ap batay a Sentespri. M di, yon nèg ki mete men nan fwote m tèt mwen, l ap pouse m. Mwen gen konesans se yon men yon nèg ki nan fwote m tèt mwen. Mwen gen konesans se yon nèg k ap pouse m, m al lage kò m atè. Lapè Bondye avè w wi. Lapè Bondye avè w. Sa pa fè sans. Si lè l poze men an, sa vle di ke si mwen ranpli tou lapè Bondye avè w. E youn nan bagay m ap di w, le Sentespri de Dye pa viv atè. O, lapè Bondye avè w maten an. Lapè Bondye avè w maten an. Le Sentespri de Dye pa viv atè. Si l poze men ke mwen ranpli o non de Jezi de Nazarèt, gon transfòmasyon k ap fèt anndan m. Si le Sentespri vle, paske gen dwa gon fòs, gon pisans ki anndan m. E lè pisans ki anndan m nan, li frape m, si m pi fèb, m ka tonbe vre. Lapè Bondye avè w wi. Fò pa ignoran de sa. Alò, li dwa gon pisans, pisans ki anndan m nan, ki dwa pouse m vre, avèk pouvwa Sentespri a, m tonbe. Paske lè m tonbe a, si gon fatra ki anndan m, fò l tonbe tou. Si gon maladi ki anndan m, fò l tonbe tou. Amen. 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 Men si se on nèg ki mete men, m santi se on nèg k ap pouse m, an verite, m ap batay avè w paske do m pa ba l atè. Amen. Pa gen batay nan sa. Paske jodi a, lè se kretyen w ye, fò w konnen pisans levanjil la. Amen. Donk Jezi Kris poze men l. E nan vèsè 3 a, li sèlman touche l. Li di misye, li di, si w kwè, lapè Bondye avè w. E lè l fè sa, ki sa l di? Aussitôt, il fut purifié de la lèpre. Menm kote Jezi touche l la, lèp la li deplase. Epi nou gen menm pouvwa sa maten an pou tout maladi yo pou efase yo nan non de Jezi. Jezi ba nou menm pouvwa sa pou nou pwoteje tout maladi sa yo. Nou kapab fè l. Nan Matye chapitre 9 vèsè 27 ankò, ki sa l di? Li kote de avèg. Li rele, Pitié de nous, fils de David. Lorsqu'il fut arrivé, ki sa? Les aveugles s'approchèrent de lui et Jésus leur dit, Croyez-vous que je puisse faire cela? Li la, Jezi di, èske w kwè ke m ka fè sa? Amen. Ki sa l di ankò? Di, wi, Senyè. Nan vèsè 29 la. Ki sa Jezi fè? Li tou? Li touche l, mè byeneme. Sa vle di ke men de Letènèl, li gen mirak, li gen benediksyon ladan l. Amen. Sa vle di, m ap tout sa jodi a, ke gen difikilte ke w ladan l, di Senyè vin touche m. Gen de pwoblèm w ap travèse, di Senyè vin touche m. Mesye disip yo sou lanmè a, lanmè a ajite, Jezi sèlman leve men, li di lanmè, kalme w. Donk la men de Letènèl pa gen anyen ke l pa fè. La men de Letènèl, oh li pwomote. Ah, la men de Letènèl li pwomote. E sa la men de Letènèl fè nan 1 Pyè chapitre 5, mwen pou fini ansanm avè w. Nan 1 Pyè chapitre 5, vèsè 5 a 6, kisa l di? De même, vous qui êtes jeunes, Hein? Soyez soumis aux anciens. Et tout dans vos rapports mutuels, Hein? Revêtez-vous D'humilité, car Dieu, orgueilleux, hein, mais, kisa Bondye fè? Li fè gras avèk moun ki enb. Si w se yon nèg ki ògeye, yon fanm ki ògeye, Dye p ap fè w gras. Si w se yon moun ki renmen fache, Bondye p ap fè w gras. Si w se yon moun yo pa ka pale avè w, Bondye p ap fè w gras. Paske gen de seri jan yon moun moute sou ou, se avèk imilite pou w korije l. Lapè Bondye avè w. Amen. Oh, gen moun ki moute sou mwen, ki fache sou mwen, yo rele Jules Lawson ki awogan. Vrèman gade yo m ri. Lapè Bondye avè w. M di mèsi Senyè ou ban mwen nouvèl pwomosyon, awogan. Lapè Bondye avè w. M ap awogan nan levanjil. M ap awogan sou moun. Men pou la parole de Dieu, kanta sove, fò w sove. Lapè Bondye avè w. Si w la, fò w sove kan. Fache ou non pa, fò w al nan. E si w pa pral nan syèl, rale kò w la. E si w vle sove, fò w sove kan. Nou p ap pouse w, paske nou pa la pou pouse w. Si w fèb, travay nou se pou n ba w men pou leve. Men si w pa prale, pa mare pye. Amen. Al fè ti pil gwo pil lòt kote yo. Men si w la nan Monsiyo, fò w sove. Fò nou renmen youn ak lòt. Fò nou apresye youn ak lòt. Fò levanjil la franchi antre nou menm. Nan vèsè 6 la, li di, Humiliez-vous donc sous la puissance, ki sa? Men, atann, mwen te manke di ankò, humiliez-vous, main de Dieu. Au temps convenable. La réponse la kretyen. Chache imilite sous la puissance main de Dieu. Gen yon istwa ki pale nou de kijan yon sèvitè te antre nan Lagrès, ki se Antyòch jodi a. Yo te rive kwè nan Bondye paske Bondye te avèk yo. Nan Actes des Apôtres chapitre 11, vèsè 21, li di yon bagay, ki sa l di, mes bien-aimés? Li di, La main du Seigneur était avec eux. Et un grand nombre de personnes. Lapè Bondye avè w. Jodi a, moun pa konvèti ankò. Paske legliz la kowonpi. Jodi a, moun pa konvèti ankò paske gen twòp fo pastè. Legliz pa, moun pa konvèti, gen twòp fo dyak legliz lan, gen twòp fo adoratè, fo adoratris, fo predikatè legliz lan. Everything is fake. We worship fake, we pray fake. Tout sa nou fè yo fake. Pawòl nou yo fake, mesaj yo fake, abiman nou yo fake. Li lè pou legliz la retounen nan bon sans li. Amen. Pou la men de Letènèl manifeste nan legliz la, fò legliz la retounen nan bon sans li. Amen. Si legliz pa retounen kote l te kòmanse a, an verite, oh bagay la di. Pi devan, sa va tris. Dye pa gade sou sa legliz la te fè yè a, men jodi a. Yè m avè w nou pa t bon, nou se de pechè. Yè nou se de moun ki t ap touye moun avèk bouch nou, men jodi a, Dye fè nou gras. Amen. E youn nan bagay Satan fè maten an, Satan fè yon erè, li kite w antre la. Amen. Kanta sove fò sove kanmenm. Li poko janm twò ta pou w restore lavi w bay Bondye. Amen. Lavi w pa depan de lòm, men li depan de ou menm avèk Bondye. Amen. Lòm ka kritike w pou yon erè ke w te fè. Lòm ka kritike w pou yon bagay ki te pase w, men Jezi di, venez à moi, vous tous. Tout sa w pa ka pote yo, pote yo ba li. Pa kite lemonn fini avèk ou. Men jan chante a di, kite lemonn byen lwen w. Vini, vini avèk nou. N ap fè wout pou Siyon ansanm. Legliz la, nou bezwen anbrase moun sa yo ki ap pèdi. Mwen menm avèk ou, nou te pèdi nan peche, men Jezi te pran nou. Li vle sove nou. Li vle fè wout ansanm avè w. Nan Ezayi 49, vèsè 16, ki sa l di? Li di, mwen ekri non w nan pla men m. Mwen toujou. Lapè Bondye avè w. Non m ekri nan pla men Bondye. Pèsonn pa ka efase l. L ap veye sou mwen chak jou. Lòm sitèlman, o, lòm pa gen plan pou ou, tande. Lòm pa gen plan pou ou. Mari w ka gen opinyon pou ou. Madanm ou ka gen opinyon pou ou. Kisa ki opinyon? Opinyon se yon bagay ke w pa ka pwouve ki se yon verite. Lapè Bondye avè w. Li ka gen pou ou. Paske nan plan lòm, li gen defèt pou ou. Li gen pale mal pou ou. Li gen m te wè sa pou ou. Men nan plan Bondye, Bon kisa Bondye gen pou nan plan l? Kisa l di nan Jeremi 29 vèsè 11? Car je connais les projets que je forme sur vous, dit l'Éternel, Vèsè, li di mwen konnen ki pwojè mwen gen pou ou, di Letènèl. Projets de paix. Li di mwen gen pwojè de pè, non de malè, afin de vous donner kisa? Lapè, se plan sa ke Dye gen pou ou. E nan Detewonòm 5 vèsè 16, kisa l di? Nan Detewonòm 5 vèsè, kisa l di? Vèsè 15. Souviendra que tu as été esclave au pays d'Égypte. Li di konsa ke sonje ke ou te esklav an Ejip. Et que l'Éternel Li di men Letènèl, ton Dye, t'a fait sortir à main li te fè w sòti an Ejip avèk kisa? Avèk fòs, avèk fòs pou lapè Bondye avè w. Avèk fòs ponyèt li. M ap di w sa maten an, nenpòt kote ke w mare, Letènèl ka mete w deyò. Amen. Nenpòt kote ke w anchene, Letènèl ka mete w deyò maten an. Pa gen anyen ke Bondye pa ka fè. E dènye a, la main de l'Éternel délivre. Lè Bondye ap delivre pitit li, se avèk men l li fè sa. Bondye pa janm itilize moun pou defann pitit li. Amen. Bondye pa janm itilize moun pou fè anyen pou li. Li menm avèk men l, li delivre pitit li. Nan Jeremi 15, vèsè 15, li di konsa ke je te délivrerai de kisa? De la main des méchants. Hein, de la main des violences. Se sa Bondye fè. Kisa l di ankò? Li di nan sa nan Jan 10, vèsè 29. Mon Père, Li di, mon Père qui me l'a donné. est plus grand que tout. Personne Personne ne peut les ravir de la main. Pa ka retire nan men Papa a. E sa l di nan Jeremi 33, vèsè 3, kisa l di? Menm lè mwen nan gwo tèt chaje, ou pa kite m mouri. Leve men ou pou rete lènmi m yo ki an kòlè. Ki an kòlè. Pou sove m avèk. Sòm 138, vèsè 7, pa vre? Ki sa l di nan Jeremi 33, vèsè 3? Ki sa l di? Invoquez-moi et je te répondrai. Invoquez-moi, je répondrai, pa vre? Je t'annoncerai la grande chose, des choses cachées que tu ne connais pas. Invoque-moi du ciel de la détresse.